Alo, Ti Junior. Alo, bonswa. Ok, bonswa. E pran sanw, ou nan Chita Tande. Prezante w pou peyi a, di kiyès ou ye. Mwen se Ti Junior 117. Ti Junior, baz 117. Baz 117, yeah. E kote baz la te konn baze? Kote nou konn kanpe? Kafou 3 nan Zizirit. Kafou 3 nan Dèlma 18. Zizirit, Zizirit, Dèlma 2. Zizirit, Dèlma 2. Se Ti Junior k ap pale la. Yeah, yeah, Ti Junior. Ok, ok. Avanse, Ti Junior. Mwen rele la jis m ap jete yon mesaj bay Jimmy Cherizier. Pou l kite pèp sou lann nan viv an pè, pèp Dèlma 2 a jounen jodi a l di yo pou yo kite zòn nan pou yo bay bandi, bandi Lasalin ki soti nèg Junior Chabon yo. Nèg ri Sen Maten yo di pou moun yo kite zòn nan pou yo bay zòn nan pou l viv a bandi parèy li yo. Fò l konnen, fò l konnen moun sa yo, li pa konn si yo gen mwayen pou y al viv deyò. E li menm li toujou di kanpe goumen lè l wè nou pa kouri. Met grenn nan mouda l paske l te di kanpe goumen jounen jodi a lè l wè nou l pa ka kouri pou l ap mande kankou lapolis. Dayè, Babekyou se yon bandi parèy nou jounen jodi a l ap di l pa kole bouda a vòlè pandan tout antouraj li e vòlè. Imajine w Babekyou ap di l pa kole Babekyou nou ap site la, ti talè Ti Junior. Babekyou nou ap site la, Ti Junior di e vòlè w ye? Ou non ap site ou gen dwa de repons demen. Ay, m pa gen anpil tan. Ann avanse. Pa kole bouda vòlè, misye pran pwòp zam lapolis la bay deja pou al fè kidnapin. Ok. Li pran pwòp zam lapolis la pou al fè kidnapin pandan yo arete l. Se jounen jodi a se Babekyou k ap kale kò l sou moun, se Gary Bodeau k mete l sou moun. Kiyès? Talè, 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 Ti Junior pa, Ti Junior, Ti Junior, talè, Ti Junior tande m, pa twò vit. Kiyès k ap finanse Babekyou? Se Mario Andresol, Gary Bodeau k ap finanse l. Mario Andresol avèk Gary Bodeau di m. Se sa l rele nou l di nou. Chita tande. Ou mèt avanse, ou mèt kontinye pale. Nou menm nou se pitit zòn nan di pe enpòt jan ke nou mouri nou p ap ret deyò. Fò n antre lakay nou. Paske n pa t konn fè popilasyon an mal. E jounen jodi a nou vle pou Babekyou li menm met grenn nan mouda l pou l kanpe anfas nou, retire popilasyon an nan sa k genyen an. Kòm li pran zòn nan l bay vòlè yo, atann nou menm nou p ap dòmi deyò nenpòt jan fò n antre lakay nou. Chita tande. Epi anplis, kòm li fè konnen li pa kole bouda l a vòlè, fòk li konnen tou jounen jodi an zòn nan se yon pakèt vòlè l bay li. Nèg sa yo, se son de nèg ki te patisipe nan masak Lasalin nan, tiye pèp Lasalin, boule Tokyo. E jounen jodi a, kase kay moun, kanpe nan kafou Dèlma 2, fè kadejak sou pitit zòn, kale je sou granmoun nan zòn nan, jounen jodi a k ap rele nou k di yo pa ka sipòte, kisa n ap fè deyò toujou pou n antre lakay nou? E ou menm Ti Junior kiyès ki dèyè w? Ki kanpe di yo ba l non Babekyou se paske lakay li te konn vann babekyou. Di l se Ti Junior k ap pale avè l m konn kiyès li ye byen. Se apre lè l te fin tiye yon moun li boule l li bay tèt li non rele Babekyou. Di l moun k ap pale avè l la e moun ki konnen l ye. Ti Junior, Miray deja vini. E ou menm kiyès ki dèyè w? Kiyès k ap finanse baz pa w la ou menm? Non jiskaprezan nou menm se nou k finanse tèt nou, nou met grenn nan mouda nou pou n chache kot sa. Kote n ka jwenn tout sa n bezwen. Nou pa gen bòs nou menm. Si n te gen bòs Babekyou pa t ap ka kanpe anfas nou. Ok. Ti Junior demen se sur Barbecue ap rele l ap mande dwa de repons. Gary Bodeau ka mande dwa de repons malgre w wè m konn ap lave l pou afè dlo. E Mario Andresol non site tou, Ti Junior sot site non. Pandan n ap gade Wesel, nan chak depite Wesel, gon lòt sal. E pa sal kon sal vòt non. Sou kote biwo l li gon sal pi gwo ke studio a la ale nèt, e la yo rankontre nou. Avan yo sot nan biwo yo, pou konnen n t anpil, pou delegasyon chita. Chak depite gon sal konsa? Chak depite. Lè yo di w Lèzetazini Damerik la se yon peyi kòmsi youn respekte tèt yo, se yon gwo koze. Yo nik foure jump lan nan yon ti aparèy, epi y ap gade chen k ap manje moun Lasalin ki fri. Pandan yon sèten moman, Osnel, j'ai eu la tête baissée. E m te gen le cœur serré, Osnel. Kòmsi pou m ap gade la prezantasyon k ap fèt, Osnel, m potko janm wè. Ou konnen ou te ban m wè videyo a, m di w m pa ka wè bagay sa yo. M te oblije rete paske tout moun yo nèt ap gade videyo a kote yon kochon ap manje yon fanm ki fri. Epi je m tonbe ladan l. M fè, m pral fè tout jou a nèt. M di mesye yo m ap manje pwason sèlman. M p ap manje ankenn bullshit ki rele vyann. Gon kote m di menm pwason pa fè m byen. Ou konnen vant lan yon ti jan gwo. M te di m tou pwofite, fò m ta tou pwofite kase l paske si m pa manje vyann yo, m pa manje pwason. M pral manje fèy nèt. Paske m anvi vomi a chak minit lè m ap gad imaj sa ke n ap prezante, imaj kanibal sa ke Martine Moïse òkestre avèk ekip li lè l t al solisite lèd de bout Janjan ki jwenn yon lòt bagay, ki pa bay èd la non, men ki petèt ki jwenn yon lòt bagay nan men Martine, ki toujou ret sekrè. M ap tann kilè bout Janjan. Fò m al wè bout Janjan e penitansye sa. M pral nan pakè a, m ap mande e Villard yon lese pase, m wè m tèm nan m bliye li, pou m al wè bout Janjan. Pou m di Janjan, est-ce que tu as eu la chose? Oubyen est-ce que tu as fait la chose? Bout Jan paske ou wè m di w mwen m nan lòt nivo avèk mesye yo rele gang yo. M nan lòt nivo avè yo, m di Bougòy ou pa gen dwa mouri pou pa di kiyès ki ba w zam. Yè l ap pale yo di yo cancel tout. Yo, Sonson ti jèn, ti jèn sanwont. Kòm ou rele m kaka kleren men m konnen ak Pa menm. Se pa la pa vre, si pa m nan mwen pa vre, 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 si, oh. Nou byen konprime pou n bay. Epi tou, mesye, fò n pa neglije achte, frè m. Mesye, Ou wè la, kounye a travay la plis nan men nou la. Nan afè avèk de twa ti vòlè ki pa ka fè nou wa, wi, pandan n ap panse pou nou deniche yo, wi. Men kounye a la, nan afè avèk vòlè opozisyon yo, epi tou, bon, gen kèk mòdèfòkè nan laprès la, nou konnen nou gen anfas ladan yo deja. Ki pral vin fè teyat, byen ke n ap mete yo nan ti soulye, wi. E sa k fè fò n gen tchòk konprime nou, mesye. Depi nèg yo annik fè yap, mesye, n ap ba yo B13, mesye. Mouvman B13 la n ap ba yo, n ap montre nèg yo, nou desann sou yon granmoun, nou pran sa yo fè a pou nou fè manje l. Ay, nou p ap jwe a nèg la kounye a, n ap montre nèg yo, chanjman peyi a fò l kòmanse sou nou. Fò nou trase yon egzanp nan peyi sa. Peyi sa pou wè lè moun met tèt ansanm, ki sa l ka fè, ki sa rele men anpil chay pa lou, ansanm ansanm nou fò a. Nou pral ba nèg sa yo egzanp sa, leson sa, sa Desalin te di a. Gade, ansanm nou fò mesye. Gade, n ap mouri bobo la pati. Wè, se pou peyi sa delivre. Pou nou mouri, n ap mouri pou li. E nou p ap mouri ajenou. N ap mouri kanpe, n ap mouri debou frè. Mesye, grenn nan mouda, je nèf an fanmi, gade. Nou pa pè koko man nou. Sèl Bondye nan syèl la n pè. Apre sa, blan ka vin met yon fren, blan p ap vini fè masak sou nou. Blan ap vini, l ap vin mande negosye, n ap negosye pou peyi a pran yon lòt afè. Ti vye opozisyon, vòlè masisi tradisyonèl sa yo, tout lasent jounen yo, apre yo se yo. Tout radyo yo bay pale, e sèl yo gen lalwa de pale nan radyo. Ale depi yo menm pòs tou pale nan radyo, se yon tande yo nome yo. Kòmsi yo pran nou pou egare, fè kòmsi nou, y ap fè y ap vin nan geto, y ap chèche la, se kiyès k ap viv nan geto a nou menm. Kiyès k ap viv nan malabou santi a nou menm. Kiyès k ap mal viv la nou menm. Yo menm ap byen pase, lè aswè al nan bal a madanm yo, a fanmi yo ap byen trip. Sa k met madanm yo lòt bò, sa k bagay, yo tou ap pale nan non geto, mande w si Kobe k ret nan geto ou pa konnen. Pa nou k ret nan geto a, a di yo pran nou pou egare. Mesye, ap met granmoun sou nou mesye. Mesye, mwen m pa ba w nèg manti, menm si m gen 40 dola, mwen m pa gen pwoblèm pou m achte 30 dola konprime ladann, lòt 10 dola, m a kite l nan men madanm a pitit, si yo bezwen achte yon sèl oubyen yon sò pou yo manje, pou yo manje. Apre sa, mesye, m konnen apre goumen an, yo ka manje poul, yo ka manje ti pan, ti jwa yo, depi Bondye fè nou isi alèz, menm ke kèk grenn nan nou ta gen yon tèt fè mal, men depi n travay pou sa, m panse, depi fwi, gen fwi k pwodui, kanmenm y ap rekòlte. Wè sa m di w la. Mesye, n ap met grenn nan mouda nou, nou fè batay la nèg yo. Gade, n ap fè l fizikman, moralman, estrateji. Ou konprann? Se konsa pou n fè l. Nou p ap kite nèg sa yo vin bon sou nou menm pou pran nou pou tèt nan sak, pou egare ap fè kòb sou do nou, ap pale de geto. Youn pa ret nan geto. Wè sa m di w la? A di frè m, vwala, grenn nan mouda li tande mesye. Nou p ap fè bak e nou p ap pè. E nou p ap janm pè, nou pa t gen pè a nan nou deja. Ou konprann? Kounye a yo wè nou, nou pa chwazi antre nou pou n ap fè l. E yo, nou, n ap afwonte, n ap gonfle fòs nou pou nou rive sou yo. Yo santi yo pè, yo gen yon pè, yon pè ble yo gen la. Yo wè sa k ap vin sou yo a, yo pa konn kote l soti. Ay, bagay la, silans fè bri ke bal, wè. N annik fè afè nou tou piti. Nou pa bay laprès, nou pa bay konferans. Bon, men yo gentan fè l fè pou nou. E mwen di nou, wi. Gade, nou fè it, san n pa ba yon goud nan radyo pou pase pou nou, frè m. Gade, sou rezo sosyo, nan radyo 32, epi a, zen pete, frè m. E li l ye. Ou wè sa k ap fè siksè a, ou pa bezwen depanse lajan. Sa k bon, l vann, pwodui a vann tèt li pou kont li depi l bon, frè. Pwodui k bon, pa al peye, fè piblisite, al fè, al bay espòt. Fè reklam. Nou pa nan bagay sa nou menm. Gade, rete n rete lakay nou, n tande n ap fè dewa. Soti n soti wè tout moun ap lonje dwèt. Men sa yo, nou gentan sta deja, sa pou n fè a n fè l deja mesye. Nou poko fini non lè m di sa. Kòmansman premye pa n gentan fè l. Kounye a nou pral aranje nou pou n striktire mouvman, pou n mete l jan n bezwen l lan. Gade mesye, nan vil sa ti mesye, depi w di Jenèf an fanmi e alye, ou kòmsi w di vil la. E lè n di vil la, jan Babe te di li a, n ap elaji l jiska andeyò tou epi tou, tou lè mwayen sou bofrè m. Gade mesye, mwen m tèlman fyè, m kontan kote m ye la. San nou poko isi yon ta de bagay pou Jenèf sa, pou sa mwen Jenèf ap fè nou fè nan vil la la mesye, m tèt frèt mesye. Fò n gade, n ap B13, gwoup Kolonbi a, wè gouvènman fòk li negosye avè l konba la, nou dwe prezante l ann Ayiti tou. Pase nou ka fè l. Nèg yo pa kwè yo gen ke nou, yon sèl bagay nèg yo gen ke nou Kolonbi. Nèg yo fimen tenten yo, nou pa nan fimen malpwòpte nou menm. Apre sa nou gen kran, dwòg dwòg nou fè tatou dwòg nou nan nou menm. Ou konprann? Sa vle di, mesye, jan n ap fè l la la, bra kale li, dan bang, bo baw. Epi byen rapid mafya. Pa gen cho. Jenèf, nou soude pou lavi apre Bondye frè m. Epi pa gen bagay. Ba, bon, nan sa n ye la nou menm, kote n ye la, bon dayè, bon, pa gen nèg nan nou menm ki te janm touye manman yon lòt, ki te janm touye papa yon lòt, ni frè yon sè yon lòt. Dayè, lang a dan toujou mòde, depi ou te ap bagay, sa ka rive te gen yon enkonvenyan. Se di pase, bagay sa yo pa lamòd. Dayè, nou bliye tout sa k pase a zewo, nou rekòmanse la, kounye a nou gentan fè 1 la, a Jenèf sa n met kanpe la. Men 1 an, monchè, zewo k dèyè l, nou pa ka kontwole l. Pase, kote l rive, nou menm nou poko rive la. Men se, ann konsantre, ann konsantre. Gen Bondye pami nou, k ap ba nou direksyon, nou menm n ap panse pou n vin a bòn ide yo, epi tou mesye n ap lage. Chak sa n lage, n ap tounen yon frèt kach nan mouda vakabon. Pou n fè yo pè nèt. Epi pou n di yo, depi yo konnen yo pral vin panse, yo pral kapitile nou pou dèyè echwe nou, gè sivil k ap leve, peyi ap tonbe, blan k ap pran peyi a. Nou tout ap pèdi. Lè m di sa, yo menm k ap pèdi, yo ki te konn abitye jwenn, nou pa t konn jwenn. Si pou si n ta anvi jwenn yon bagay, kounye a, nou pral jwenn. Sa vle di, y ap pèdi tout sa te konn fè sou do nou yo, bann vòlè yo. M avan n pale de Barbecue. Non, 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 m ap tann kesyon an, m konn ki kesyon se bagay Barbecue a. Wi, wi. Wi, wi. Ok. Deklarasyon minis jistis la fè jou jedi 10 jen 2020 an sou kesyon Barbecue, se yon deklarasyon pou konsomasyon entènasyonal, se yon deklarasyon pou lagalri. Oh, poukisa w di sa, mesye Esperance? Li rive aprè yon manm nan kongrè a ki trè enfliyan, se Maxime Waters, ki pa nenpòt moun, e li se yon, li gon gwo, Maxime jwe yon wòl ekstrèmman enpòtan nan moman ke n ap pale la, nan komisyon bidjè nan kongrè a. Sa vle di, se li menm ki pou bay lajan pou peyi yo. Paske pa bliye ke lapolis la e Leta ayisyen, Ayiti, benefisye, oubyen anpil enstitisyon an Leta, yo benefisye èd gouvènman ameriken. E w ap sonje nan lèt Maxime Waters voye bay anbasadè Sison, li tou di l konsa ke fò yo veye aske moun sa yo ki enplike nan krim ki akote lapolis ke yo pap, se pa lajan gouvènman ameriken y ap itilize pou yo fè sa yo. E m ap tou pwofite di gouvènman ameriken depi plizyè ane yo deside pa bay yon goud ni fòmasyon pou youn nan inite nan lapolis la, non se pa youn non se 2, e pou IDMO avèk IDMO avèk BOY, e paske ou konnen ke Jimmy Cherizier pase anviwon 14 an nan IDMO e yo konnen ke IDMO toujou, polisye nan IDMO yo, yo toujou nan konivans avèk, yo toujou ap pwoteje Babekyou. Donk, se pa rapò avèk Sa w di m la, mesye Esperance? Mesye Esperance? Mesye Esperance? Alo, alo? Alo, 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 mesye Esperance? Mesye Esperance? Pawòl w ap di nou yo la yo, yo lou anpil wi. Kòmsi ou di m ameriken pa bay IDMO, Inite espesyalize Inite espesyalize udmo asistans finansyè ni BOY epi pou Yo pa ba yo ni fòmasyon, ni mwayen, ni ekipman. Ou di m gen de polisye nan udmo ki ap pwoteje Jimmy Cherizier, m site sa w di m nan, mesye Esperance? Wi, tout deplasman Jimmy Cherizier yo, lè l deplase de bezwen yon zòn al yon zòn, enben, se lapolis ki asire sekirite l, se de polisye. Se polisye udmo oubyen de polisye nan ISGPN. ISGPN? Wi, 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 de polisye nan ISGPN. ISGPN se pa Palè Nasyonal? Wi, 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 wi. Wi. Men Jimmy Cherizier se yon bandi ki ap travay pou pouvwa. Alò, kite m fini de, m ap fini nan deklarasyon. Non men, non men pou akizasyon sa, mesye Esperance, ou gen, RDA gen bon jan prèv. Mentnan, m ap reprann pou ankò. Mwen di w ke gouvènman ameriken pa bay ni ekipman, pa bay fòmasyon pou udmo avèk Boy pa pou enplikasyon yo nan krim e sitou konivans ke yo genyen avèk Babekyou, Jimmy Cherizier. Donk, ou mèt mande nenpòt moun nan anbasad la. Ok. E kounye la, deklarasyon sa a rive tou, pa bliye ke vandredi k pral vin la, vandredi 19 jen, Konsèy Sekirite a pral reyini sou Ayiti. Sa vle di, Madam Lalime ap genyen pou l prezante sitiyasyon dwa moun, sitiyasyon politik, sitiyasyon sekirite anndan peyi a. E m p ap aprann nou anyen, e Nasyonzini, e avèk de lòt enstitisyon nan Leta, si w pran dcpj e òganizasyon dwa moun fè rapò montre ke Jimmy Cherizier pou pi piti enplike nan 6 masak anndan peyi a. Etan done ke Konsèy Sekirite a pral reyini sou Ayiti, donk kounye la yo fè deklarasyon sa a e pou montre ke pouvwa pa nan konivans avèk Jimmy Cherizier. Alòske nan mwa davril la, nan kòmansman mwa davril, tout moun wè e ke se udmo ki pote manje, e alò se te Faes ki voye manje a bay Jimmy Cherizier, e se udmo ki t ap asire sekirite Jimmy Cherizier nan moman ke Jimmy Cherizier t ap di polis administrativ yo men ki moun pou yo bay manje yo. E lèt Maxime Waters la ke l voye semèn pase a bay anbasadè ameriken an Ayiti, li di ke Jimmy Cherizier te nan 2, te gen 2 machin blende ki t ale Site Solèy, ki al atake moun Site Solèy, e Jimmy Cherizier te nan youn nan machin sa yo avèk lapolis. E se vre, li te nan machin sa yo. Donk, nou menm, se, donk, kounye la, etan done vin gen presyon ameriken yo, Kongrè ameriken an, e kòm madam nan Lalime pral prezante, pral ap pale devan Konsèy Sekirite a vandredi pwochen, vandredi 19 me, pou pale de misyon, 19 jen, pou yo pale, 19 jen, pou yo pale de misyon, e manda misyon sa a, kisa yo reyalize, e pou l pale tou kisa ki fèt nan kesyon dwa moun, e nan kesyon ensekirite a, enpinite a, e donk, kounye la, fòk otorite yo jwenn yon bagay pou yo di, pou yo montre ke yo pa nan konivans avèk Babekyou. Alòske, Babekyou se fè 2 semèn la, l ap teworize moun anba lavil la, kote ke se li menm k ap plase gang, chèf gang tout kote, e li gen yon gwoup ki rele G 9, e ou wè li fè, e ou wè menm jou premye minis la, kèl koyensidans, menm jou minis jistis la e di, mande pou arete Babekyou, e se menm jou sa, Babekyou sòti videyo l, e pou li di konsa ke li menm, li atè, li alatèt yon gwoup ke y ap pran kontwòl tout katye popilè yo, e y ap gen baz yo nan tout peyi a. E donk, ou wè, sa vle di ke Babekyou, e pouvwa vin ofisyalize e Babekyou, kote ke Babekyou kounye a, se li menm ki ranplase lapolis, se li menm ki di w konsa ke men ki lè ki dwe, men ki lè ki dwe gen vyolans nan yon katye popilè, men ki lè ki pou pa gen vyolans. Donk, li boule kay moun yo, li egzekite anpil moun. N ap vini avèk sou sa avan lontan nan yon dokiman. Epi, kounye la, li prezante tèt li kòm yon lidè gang ki ap mete estrikti nan katye popilè yo pou pouvwa. Wè, e wè, li di tout sa yo, se kòmsi lapolis la pa egziste, e tout moun konstate, depi ekip sa moute sou pouvwa an fevriye 2017, se afebli y ap afebli lapolis la, e m p ap aprann nou anyen, pa sekirite a an Ayiti pa t janm nan eta ke li ye jounen jodi a, e kounye a se Babekyou, Jimmy Cherizier ki gen misyon sa a, e pou e gen kontwòl tout katye popilè yo, pou kenbe moun yo an otaj, pou yo pa ka fè revandikasyon yo e pase, e konsa se li menm k ap gen kontwòl yo. Mesye Esperance, ban m yon dènye ti presizyon, paske nan lèt Maxine Waters, ki se congressman Kalifòni, voye bay anbasadè Sison nan fen mwa me a, li di, li di, manm komisyon finans wi, manm komisyon finans nan kongrè a, li di ke li genyen de rapò ki di l ke genyen de blende de transpò de twoup ki rantre Site Solèy e ki tiye de moun nan katye pòv sa a, kote gen moun de kondisyon enb. Li di nan lèt la, anbasadè a, si se vre rapò sa yo, si sa k di nan rapò sa yo se vre, fòk Lèzetazini pran de pozisyon klè pou kondane vyolans sa yo. Mentnan li di si se vre, mentnan ou sot di m la a, il y a quelques instants ke wi Jimmy Cherizier te nan youn nan blende ki al atake Site Solèy. Se sa w di m la a, Pierre Esperance? Blende lapolis. Blende lapolis. Wi, blende lapolis. E li, e se, e li te, li nan blende lapolis. Enspeksyon jeneral lapolis la konnen sa. Kounye la, e nou menm se sa n ap tann. N ap tann nan men enspeksyon jeneral lapolis la. E kisa yo fè nan mwa davril la, lè Fayès te voye manje bay e bay Jimmy Cherizier kote ke te gen polisye udmo avèk polisye administratif e ki te la, e kisa yo fè kounye la? Ki jan ankèt la ye? Ki kote ankèt la ye? Pa ankèt sou Babekyou non, e pou enspeksyon jeneral la, men ankèt sou konpòtman lapolis la avèk yon bandi ki e ke lapolis ap chèche. Enben se menm jan tou. Nan ka sa a, nan ka e nan ka e Maxime Waters li denonse a, ke nou menm nou konfime li, e jan mwen di w, enfòmasyon sa yo, w ap jwenn yo avan lontan nan yon dokiman. E wi, Jimmy Cherizier te nan Site Solèy, nan machin blende, kote ke l al teworize popilasyon an. Donk, enstriksyon. Dènye, dènye kesyon an. Kòman w eksplike ke se Maxine Waters k ap ekri madanm Lalime pou mande l, madanm Sison, pou kondane des actes de violence? Èske kèlke pa la kominote entènasyonal ou certains acteurs importants de la communauté internationale gon espès de endiferans ou yon sètèn endiferans pa rapò a de moun k ap mouri nan de katye popilè anba zak de gang ke w sot denonse la tankou Jimmy Cherizier? Èske w gen santiman sa a? Wi, mwen gen santiman sa a pou plizyè rezon. Lè Jimmy Cherizier fè masak nan Lasalin nan mwa novanm 2018, rnddh fè yon premye rapò sòti le premye desanm 2018 pou montre enplikasyon Jimmy Cherizier nan masak sa a. Èske w konnen ke nan kò diplomatik la ann Ayiti, jiska mwa mas 2019, sa k t ap diskite ke rapò rnddh la pa kredib? Anben, si se pa t gras a Kongrè ameriken an, te gen 104 kongrèsman ki, nan yon nòt ke yo fè sòti pou yo di konsa, men enfòmasyon ke yo genyen, yo mande yon ankèt, e se apati de lèt Kongrè ameriken an ki fè ke misyon diplomatik amerikèn nan ann Ayiti kòmanse pran pozisyon sou masak Lasalin. E Nasyonzini te gen anpil rezistans. Erezman nan Nasyonzini, e nan Nasyonzini an, ou gen seksyon dwa moun e nan Nasyonzini an, nan misyon Nasyonzini ann Ayiti, li konplètman endepandan de misyon politik la. Donk, sa vle di ke li depann dirèkteman de Wo Komisarya Nasyonzini a Jenèv. Donk, se yo menm, anba anpil ensistans, anba goumen ke rapò Nasyonzini an rive sòti nan mwa jen 2019 sou masak Lasalin. Epi ou fin gen pa dcpj a ki te sòti nan kòmansman mwa me. Wi, le kò diplomatik ann Ayiti, misyon diplomatik la ann Ayiti, yo gen tandans a fèmen zye yo sou represyon, sou enpinite, sou masak e sou kòripsyon ki genyen anndan peyi a. E se sa k fè mwen di w, deklarasyon minis jistis la, li fè li pou konsomasyon entènasyonal paske ou genyen Konsèy Sekirite a k ap reyini vandredi 19 jen sou Ayiti. Bon, kounye la, avèk deklarasyon sa a, y a itilize li pou moutre ke Jimmy Cherizier, yo pa nan konivans avèk li, alòske se pouvwa a ki bay Jimmy Cherizier mwayen, e m ap di w ke jou vandredi 5 jen 2020 an, enben, pouvwa enstale yon moun nan CAS, ki se Kès Asistans Sosyal, e se gwoup gang Jimmy Cherizier a, G9 la ki bay moun sa a. Donk, Jimmy Cherizier, se yon bandi k ap travay pou pouvwa. E donk, ou wè kijan misye awogan, li fè yon videyo pou l montre ke se li menm ki gen, se li menm ki gen kontwòl sekirite anndan peyi a. Sa vle di ke lapolis la pa egziste. Donk, kounye la, li mete bandi pa li, gang pa li nan katye popilè yo. E se pa san rezon lè w wè li te di konsa ke li te bezwen nan mwa davril al fè yon deklarasyon, li bezwen 19 polisye pou l al clean e Vilaj de Dye, e l te deja gen 10 polisye avèk li. Donk se yon bandi k ap travay ofisyèlman pou pouvwa. Donk deklarasyon an rive nan yon moman paske Maxime Waters fè yon lèt, lèt la anbarasan e pou misyon pou gouvènman ameriken, e lèt la anbarasan pou pouvwa. Kounya blan ap fè presyon sou otorite yo, epi yo fè yon deklarasyon pou lagalri. Pierre Espérance, mèsi anpil. Bòn jounen. Bon travay, bòn jounen. Merci beaucoup. Nou tande minis jistis la e sekirite piblik la k ap di fò yo arete Jimmy Cherizier. L ap mande tou pou yo arete lòt moun ki nan Fantom 509 si yo pa polisye, paske yo pa polisye, eksetera. Mentnan, lè w fin arete yo, bay ki jij ou pral mennen yo? Paske fò yo pase devan jij yo. Wi, jij yo an grèv. Se sa n ap wè kounye a la avèk jij Wando Sainvillier ki se prezidan Asosyasyon Pwofesyonèl Majistra yo. Mesye l jij,.